Kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite a, youn nan prezime asasen prezidan Jovenel Moïse yo rann dènye souf li aprè l te fin fè yon vye rèv. Donk pandan l ap dòmi, madanm nan toumante nan somèy li, sa ou tande a, kouri lopital ansanm avèk li, l rann dènye souf li. Donk akize a ki te nan mawon aprè ke dcpj te mete manda dèyè l, donk li t al mawon. Depi aprè sa, anben se maten samdi 11 janvye 2024 la, donk bri lanmò dam nan ap kouri nan tout laprès. Nou pral vin sou sa talè konsa. Gen tou komisè Muscadin kwè li la, nou konnen depi kòmansman ane a ki kontinye ap frape nan gran sid peyi a. Komisè Muscadin ki toujou di li menm li pa gen kesyon jiridiksyon kèlkeswa kote l kwaze bandi l ap frape. Enben nan jiridiksyon Okay la, batonye lòt avoka a fè konnen li pa nan kesyon pa gen limit jiridiksyon avèk komisè.